Mes amours, bèl ti desè sa n ap gade la, li fèt sèlman avèk yon sachè bonbon, yon bwat Nestlé e yon krèm lèt. Ann swiv ansanm. Mwen pran yon sachè bonbon, mwen separe krèm nan de rès bonbon. E aprè, nan yon batèz, mwen adisyone 200 mililit krèm lèt, Nestlé an e krèm bonbon ke mwen te separe anvan. Mwen adisyone yon ti kiyè esans vani li nan yon po krèm e mwen mete li nan frizè. Apre 3 zèdtan anviwon, li totalman di, mwen remete li nan batèz lan e mwen rebat li ankò, jiskaske li rive nan konsistans sa a. E kòm dekorasyon, mwen pase yon ti chokola nan kò bòl la e aprè mwen vide. E pou n bay touch final la, nou pase chak grenn bonbon nan lèt e nou mete sou li. Et voilà ma gloire! C'est super bon, délicieux. Se koupe dwèt. Pa bliye mes amours, n ap jwenn nou sou tout rezo sosyo yo sou non Haïti Recette. Et sur ce, yon bizou de Sendy.